Kòman nou ye? Non m se Juan Hyppolite. Mwen se yon jèn Ayisyen ki ap viv Ozetazini. E jodi a m gen yon mesaj pou ou ki vrèman enpòtan. Se kisa li ye? Premyèman, avan m ale pi lwen, mwen vle di nou, si pa gen sitirè, pa gen vòlè. M ap repete l ankò, si pa gen sitirè, pa gen vòlè. Verite pa gen zanmi. Fòk nou ka kòmanse nan pwen sa a pou nou ka rive kote nou vle ale a. Ayiti se yon peyi kote ke nou gen plizyè gouvènman ki moute, nou gen plizyè prezidan ki bay bèl diskou, nou gen plizyè premye minis ki bay bèl diskou. Nan sans sa a, se pa anyen ki nouvo. N ap di konpliman pou nouvo gouvènman ki ap enstale a. Men, pandansetan, n ap mande pou tout medya yo, pou tout jèn ayisyen yo, pou mas pèp la, pou kominote dyaspora a, sèvi kòm yon gid ki pral la pou siveye gouvènman an e tou pou ki ede gouvènman an nan sa l ap fè a. Mwen ta renmen fwa sa a, nou p ap la, m ap di nou an, m ap pale de dyaspora a, jenès ayisyen an, mas pèp la tou, medya ayisyen an ki patou nan mond lan. Nou p ap la kòm moun ki ap gade sèlman. Men nou ap la kòm moun ki ap fè aksyon, kòm moun ki pral kenbe gouvènman an responsab anvè mas pèp la. Kòm moun ki pral kenbe minis yo responsab anvè mas pèp la. Se ke nou rive nan yon moman kote nou la jodi a, nou pa kapab chita ap gade ankò. Nou pa kapab chita ap gade, nou bay yon gouvènman responsab tout bagay nan peyi a, epi nou fèmen de je nou pou n ap tann gouvènman pou l ranje peyi a pou kont li. Nou pa ka fè sa ankò. M ap mande pou tout minis yo pran responsablite yo anvè pèp la. Tout anbasadè yo ki patou nan mond lan, ki ap reprezante Ayiti, pou leve pye yo, pou yo pran responsablite yo anvè mas pèp la. N ap mande kominote dyaspora li menm, pou li ouvri je l tou li menm, pou li kapab gade kòman gouvènman ap jere peyi a. Nou pa la pou nou kanpe anfas gouvènman an. Nou pa la pou nou enpeche peyi a mache. Men nou la pou nou bay moun yo sèvis, bay pèp la sèvis, ede gouvènman nan fason ke li menm li vle mache pou peyi a devlope. Nan menm nosyon sa, m ap mande ke tout moun ki ap travay nan biwo leta yo, ou menm ou kapab ede sa ki rele mete yon fen nan koripsyon. Paske youn nan pi gwo pwoblèm ki paralize peyi a, se koripsyon, kote ke anpil moun nan leta a, y ap touche chèk, yo pa janm pa travay. Konprann? Anpil lòt bagay ap fèt pa anba, kote ke okenn moun pa okouran de sa k ap pase a. Ou menm kòm moun ki ap travay anndan biwo sa yo, ou kapab ede laprès, ou kapab ede sosyete a konprann sa k ap pase anndan bagay sa yo. Ou kapab ede gouvènman ki ap moute a mete yon fen nan sa k rele koripsyon an. Jounen jodi a, koripsyon an se pa yon sèl bagay sèlman ki paralize peyi a. Youn nan pi gwo pwoblèm ki paralize peyi a atravè de gouvènman yo, se mank de lidèchip avèk mank de konpetans. Se pa mwen k ap di l, ou menm kòm jèn ayisyen ki ap viv nenpòt kote a, ou ka wè l atravè entènèt yo. Konprann? Fòk nou kapab kòmanse voye je sou sa. Fòk nou kapab mobilize pou bagay sa pa rive. Fòk nou kapab kanpe pou n di ke moun ki gen konpetans yo, moun ki al lekòl yo, jèn ki kalifye yo, fòk yo kòmanse ka jwenn travay nan gouvènman an. Jèn inivèsitè yo ki fin gradye konbyen tan ki ap pati al nan peyi Chili an, fòk yo kapab kòmanse jwenn djòb nan gouvènman an. N ap gade minis anviwònman an, kote ke peyi a plen tè ki ap gaspiye, ki pa gen pye bwa, kote ke nou gen konbyen pak nasyonal, nou gen forè dè pen ki ap degringole, nou gen pik Makaya ki ap fin deforeste. N ap mande minis anviwònman an pou li akonpaye pil bann agwonòm ki ap gradye tout chak ane yo, ki pa ka jwenn travay yo, pou li kòmanse anplwaye jèn agwonòm sa yo, pou li ba yo travay. Avèk jèn ki nan peyi a, ki pa ap fè anyen, minis anviwònman sèlman li menm li ka anplwaye anpil ladan yo pou repare. pak nasyonal sa yo. Mwen p ap ka ale nan chak grenn minis, men m panse mwen menm se yon nèg ki renmen agrikilti anpil, e m panse ke prezidan li menm se sou sa pwogram li te kòmanse, se avèk sa li vini, li di ke li menm fò peyi a, agrikilti la li menm, fòk li jwe yon gwo wòl nan devlopman peyi a. Yon sa m panse moun ki ap pral minis agrikilti lan, oswa minis, gen minis agrikilti lan, avèk minis anviwònman an, 2 minis sa yo gon gwo travay pou yo fè. E travay sa yo pa kapab fè li san jenès peyi a, yo pa kapab fè li san kouch sosyal la. Nan kouch sosyal la nou genyen pastè yo. Pastè yo ki gen legliz ki plen fidèl, ou menm ou gon wòl pou jwe nan devlopman sa a osi. Ou kapab pran yon jou nan semèn nan, pran fidèl yo, kowòdine avèk minis anviwònman an oswa minis agrikilti lan, pran fidèl yo, mennen yo, ede yo plante nan pak nasyonal sa yo, ede yo rebwaze yo. Ou ka rebwaze avèk pyebwa k ap fè manje, osinon ou ka rebwaze avèk nenpòt pyebwa ou vle a. Men nou gen twòp moun nan peyi a ki pa pran, ki pa fè okenn aksyon pou peyi a devlope. Mwen ta renmen ke gouvènman k ap monte a, li gen lidèchip ladan li, li gen moun ki konpetan ladan li, ki kapab konnen kòman pou li mete resous peyi a ansanm pou li fè peyi a mache, pou li fè peyi a devlope. Nou genyen minis ki pral jere Ayisyen k ap viv deyò peyi yo tou. Mwen ta renmen ke minis lan li menm, li konprann enpòtans dyaspora a. Mwen ta renmen ke minis lan li menm se yon moun ki ka pale, se pa yon moun ki pral chita dèyè yon biwo tout lajounen k ap siyen papye, ki pa menm konn kiyès dyaspora yo ye. Mwen ta renmen ke tout moun ki anndan gouvènman nan moman sa a, anbasadè yo, osi, yo kòmanse ka pran lapawòl devan, devan, dèyè yon mikwo, pou yo pale avèk pèp la, pou yo motive pèp la, pou pèp la ka travay, pou yo motive jenès la ki nan peyi a, pou yo motive jenès ki nan dyaspora a pou leve kanpe pou met ansanm pou peyi a devlope. Mwen ta renmen ke lidè nou yo kòmanse soti kote yo ye dèyè biwo a, kòmanse parèt pou yo adrese pèp la, pou yo ka mete pèp la nan vizyon yo, pou pèp la ka akonpanye yo, pou peyi a ka devlope. Jan mwen kreye gwoup ki rele Jenerasyon Mwen an Pare pou nou devlope Ayiti sou Facebook lan, vizyon mwen menm nan gwoup lan, se mete resous peyi a ansanm. Lè m pale de resous, m pale resous ki nan dyaspora a, m pale de resous ki Ayiti an, pou met tout resous sa yo ansanm pou peyi a devlope. Se nan fason sa mwen menm, mwen ap pale pou nou wè kòman ke nou ka met bagay sa yo ansanm, pou nou fè peyi a mache. Ou menm yon jèn ki ap viv nan dyaspora, osinon yon jèn ki ap viv an Ayiti, m panse lè a li menm li rive pou pa chita gade ankò. Pou pa chita ap retann se gouvènman ki pral ranje peyi a pou ou. M panse nou gen kont kapasite nou, pou nou kòmanse pran aksyon pou nou akonpanye moun ki an tèt peyi a, oswa moun ki ap dirije zòn kote ou soti an, pou nou mete men avè yo, pou nou fè sa kreye devlopman nan tout fason pou 5 an sa pa pase nan gaspiyay. Mwen menm, mwen pa pou gouvènman, m pa kont gouvènman, m pa pou ni prezidan, ni pa pou prezidan. Mwen pou devlopman peyi a. Mwen la pou m wè pèp ayisyen an soti nan mizè a. Mwen la pou m wè kòman m ka konekte moun ansanm pou yo kapab kreye richès nan peyi a. Mwen pa la sèlman pou m fokis sou bagay politik, paske se pa yon bagay mwen renmen tèlman, men se youn k ap fè aktyalite a la e se youn ki vrèman enpòtan pou devlopman peyi a. Nan fason sa, se yon bagay ke nou pa ka fèmen je nou sou li. Pou moun ki ap touche chèk epi ki pa ap travay, ki pa bay pèp la sèvis lan, m ap mande lòt moun ki ap travay menm kote yo, wè kòman ou kapab ede medya yo idantifye moun sa yo. M ap di w pridan tou, paske ou pa dwe fè yon bagay epi tou ou al mete vi w an danje. Men konsa tou, fòk nou kapab mete bagay sa yo deyò pou moun konnen yo. Jan m te kòmanse videyo a, mwen te di ke si pa gen sitirè, pa gen vòlè. Si pa gen sitirè, pa gen vòlè. Medya, fòk ou fè djòb ou. Medya ayisyen ki patou nan mond lan, fòk ou kapab fè djòb ou pou repòte ba moun nan mond lan, Ayisyen k ap viv nan mond lan, kisa k ap pase nan gouvènman an, kòman gouvènman an ap depanse kòb li resevwa yo, kiyès moun k ap touche paycheck epi ki p ap travay. Paske mas pèp la li menm, li travay di, li vann ti chabon li, li vann tout sa l bezwen nan lari a, li peye ti taks li. Se moun sa yo menm yo gen yon dwa pou yo konnen sa k ap pase nan peyi a, kòman taks, kòman kòb taks yo a depanse andedan peyi a. Ankò non mwen se Juan Hyppolite, se mesaj la mwen te gen pou ou, kote ke mwen di ke nou menm fòk nou fè aksyon, fòk nou kenbe gouvènman an responsab. Nou pa sèlman la pou nou kritike gouvènman an, nou pa sèlman la pou nou bat bravo lè gouvènman an fè yon bagay ki byen, men nou la tou, etanke pèp ayisyen, etanke jèn ayisyen, non sèlman pou nou mete gouvènman an anba yon microscope pou nou ap gade sa l ap fè, èske l onèt avèk pèp lan, èske y ap fè bagay ki pa sa, men ankò nou la tou nou menm pou nou ba gouvènman men, konprann, pou nou mete men ansanm, fòs nou ansanm, pou nou ede peyi a devlope. Se pa sèlman chita dèyè, kritike, bat bravo sèlman, se pa pou sa nou la. Se mesaj la m te gen pou pèp ayisyen an. M panse ke nenpòt kote w ye a, kit ou se nan dyaspora, kit ou se Ayiti, w ap fè aksyon, w ap leve kanpe, w ap itilize vwa w pou pale pou mas pèp la, w ap kontribiye nan devlopman ki ap fèt la, nan nenpòt fason w kapab, pou nou wè kòman ke peyi a ka fè yon pa an avan nan 5 an sa la. Nou pa kapab kite l pase, menm jan 213 ane ki sot pase talè a, 213 ane ki sot pase a, kote ke mas pèp la toujou nan mizè. Se la m ap kite nou. Ankò, non mwen se Juan Hyppolite, ou kapab ale sou gwoup Facebook mwen an ki rele Jenerasyon Mwen an Pare pou nou devlope Ayiti. Mwen rele li Jenerasyon Mwen an Pare pou nou devlope Ayiti paske mwen panse ke jenerasyon sa a ki la jodi a, jèn tankou m yo, m panse ke nou gen kòd konesans, nou avèk gwo kote nan lòt gwo peyi, nou wè kòman lòt gwo peyi fonksyone. Nou pa rich men nou gen ti kòb tou. M panse ke si nou mete tout tèt nou ansanm, nou mete resous nou ansanm, nou mete konesans nou ansanm, peyi sa a gen yon gwo chans pou l devlope. Se la mwen kite w yon lòt fwa ankò, n a pale plis. Ou menm si w gen yon ti chans, pran videyo w, pran kamera w, fè yon ti videyo. Pale de nenpòt bagay la ou menm ki ou kapab pale an, ki bon pou devlopman peyi a. Pa ret tann yon radyo, yon jounalis ba w yon entèvyou. Pa gen moun ki pral ba w richès, pa gen moun ki pral ba w anyen nan vi a. Nan vi a, ou vle yon bagay se ou menm pou ki travay pou fè l. Konprann? Facebook gratis, rezo sosyal yo gratis. Ou pa peye pou sa. Ou pa bezwen tann son moun k ap ba w envitasyon pou w fè yon bagay. Si w gen bagay ou vle di, pran telefòn ou, jan m t ap di talè a, fè yon videyo, e tou poste li, an kote ke ou menm ou ka bay opinyon w, bay patisipasyon pa w nan devlopman peyi a. Yon lòt fwa ankò, n a pale plis. Bye.